PM nan. Les gens qui sont derrière les barreaux pour leurs convictions politiques, ce sont des camarades de combat. Et dans l'accord politique, ça, il est dit très clairement que les dossiers des différents prisonniers politiques éparpillés à travers le pays, ces dossiers, on va les activer, on va libérer tous les prisonniers politiques incarcérés dans les prisons de la République. N ap siyen akò politik sa paske nou di n ap fè yon jesyon efikas e sèn des maigres ressources de l'État. Se nou menm ki kòmanse pwosè Petro-Caribe, nou pa t ap vin siyen yon akò si l pa klè que la gestion sera autrement. Il y aura un audit de gestion des organismes autonomes, c'est très important. N ap siyen akò politik sa paske revandikasyon pèp la, li nan akò politik la. Sèl konsesyon ki fèt, se apwopo de bisefal, monosefal. Nou te swete gen yon gouvèneman, yon egzekitif bisefal. Nou rive yon kote, se pa paske blan an pa vle. Les acteurs politiques et de la société civile, tout moun tèlman bezwen prezidan, nou pa ka rive fè konsansis pou nou chwazi yon prezidan. Ce n'est pas la faute à la communauté internationale s'il n'y a pas de président. Se paske nou pa kapab fè konsansis pou nou chwazi prezidan. Et comme en politique, faire un compromis n'est pas synonyme de faiblesse, faire un compromis n'est pas synonyme d'absence de conviction, nou fè konsesyon an, nou di, en attendant le rétablissement de la présidence, eh bien bon, le Conseil des ministres, sous la direction du Premier ministre, exercera le pouvoir exécutif. Nou siyen akò politik sa paske tout revandikasyon popilè.